Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 1 Korentyen chapit 4, vèsè 1 a 5. Se poutèt sa, nou menm moun Korent, se pou nou rekonèt se sèvitè Kris la mwen ye, tankou yon jeran Bondye mete responsab plan travay li yo ki te kache. Yon sèl bagay yo mande yon jeran, se pou l yon moun serye. Pou mwen menm, nou te mèt jije m, lèzòm te mèt jije m nan tribinal yo. Sa pa di m anyen. Mwen menm, pou tèt pa m, mwen pa jije tèt mwen non. Konsyans mwen pa repwoche m anyen, se vre. Men, sa pa vle di mwen inosan pou sa. Se Senyè a ki sèl jij mwen. Se poutèt sa, pa prese jije pèsonn avan lè a rive. Se pou nou tann Senyè a vini. Se li menm k ap mete deyò tou sa ki te kache, tou sa ki t ap fèt nan fènwa a. L ap devwale tout kalkil lèzòm ta fè nan kè yo. Lè sa a, chak moun va resevwa lwanj yo merite nan men Bondye. Tit meditasyon an: Egzamen final la. Lè nou fini etid nou, pifò nan nou santi nou soulaje paske pa gen plis tès. Sepandan, jou tès nou an pa fini. Non. Paske Bondye gen yon kalite egzamen final pou kwayan yo. Epi menm jan nou te bezwen etidye pou nou montre pwogrè nou nan lekòl la, nou bezwen tou prepare pou jou kote Senyè a pral evalye lavi nou. Byenke kretyen yo p ap jije pou peche nou yo, piske Jezikri te pote yo sou kwa a, men nou responsab devan Kreyatè a pou fason nou t ap viv depi lè nou te sove. Nou tout pral prezante tèt nou devan jijman Kris la pou nou evalye travay nou yo, pou nou jwenn rekonpans. Kèk nan aksyon nou te panse yo te bon yo pral konsidere kòm san valè pa jij la ki konnen motif nou, pandan ke lòt yo pral jwenn rekonpans. Gen anpil faktè pa Senyè a egzakteman pou l kapab evalye lavi nou. Epi konesans li se tout detay absoli. Nou pap gen eskiz pou movèz rezon oswa pou n te kapab gaspiye tan ak opòtinite. Se poutèt sa, nou dwe viv nan limyè Letènèl la chak jou nan lavi nou. Chèche fè Senyè a plezi ak panse nou yo, motif nou, pawòl nou ansanm avèk aksyon nou yo. Ke Bondye beni nou.